Salut zanmi m, kòman ou ye? Ebyen zanmi m, pa bliye ke anvan ke mwen pale avèk nou, ou konnen ke m ap toujou mande w sa w konnen m toujou mande w la. Pa bliye, abòne a chanèl nou an, si w potko abòne silvouplè. Poukisa m di w abòne a chanèl la? Abòne a chanèl la pou lè ke nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Poukisa? Pou ke w pa toujou rete nan dout. Ok? E pa bliye, yon lòt ti sèvis ankò. Pataje videyo a pou nou silvouplè. Pou lòt Ayisyen yo kapab wè sèvis travay ke n ap fè yo. Ok? E si w renmen videyo a, pa bliye toujou bay yon like. Ok zanmi m? E ankò zanmi m, si w gen yon dout ou toujou ou ta renmen vle patisipe nan vwayaj ke n ap fè yo, pa bliye, ou kapab fè yon kòmantè anba videyo a. E nou menm, n ap jwenn kòmantè w la e n ap fè w repons. Ok zanmi m? Ebyen zanmi m, ann ale. Zanmi m, ou ka wè ke ou ka repare ke sa fè kèlke jou ke nou pa poste anyen sou YouTube ni sou Facebook. Ebyen zanmi m, se pa poutèt anyen ke nou pa poste anyen pou le moman. Poukisa ke nou pa poste? Paske nou pa t gen ase de tan. Depi semèn nan, se reyinyon sou reyinyon ke n ap fè. Poukisa n ap fè reyinyon sa yo? Ebyen zanmi m, pa bliye ke mwen te di nou ke dezyèm vwayaj la pa t fasil pou nou ditou, ditou, ditou. Li pa t fasil. Ebyen, pou nou kapab rezoud ti pwoblèm sa k te rive nan dezyèm vwayaj la, nou oblije reyini nou pou nou kapab amelyore travay la pou pèp nou an, pou frè n ak sè nou yo. Ok? Nou ap travay pou nou kapab pote yon lòt sèvis ki pi bon toujou. Paske nou pa ta vle pou frè nou ak sè nou yo plenyen de travay ke n ap ba yo a. Ok zanmi m? Ebyen se pou rezon sa a ke depi semèn nan se reyinyon sou reyinyon ke n ap fè pou nou wè kòman ke n ap rezoud ti pwoblèm ki te rive nou nan dezyèm vwayaj la. Se dezyèm vwayaj la, li pa t fasil pou nou, men nou te rann li fasil. Ebyen, se pou sa nou pral, n ap met tèt nou ansanm pou n kolabore, pou nou wè kòman n ap fè twazyèm vwayaj la pou l ka pi fasil toujou. E pa bliye zanmi m, toujou met nan tèt ou ke li toujou posib pou Ayisyen vini Brezil san viza. Li toujou posib. Ok, men sèlman nou pa vle fè vwayaj yo britsoukou. Ebyen, nou vle fè yo avèk yon amelyorasyon. Nou vle fè yo nan yon fason pou tout moun renmen sèvis ke n ap ba yo a. Ok zanmi m, e n ap mande nou tou zanmi m, pa bliye zanmi m, sèvis sa pou nou an paske mwen konnen ke se pa fasil n ap jwenn anpil moun abòne nou. Men ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, men zanmi m, rann nou sèvis la, abòne a chanèl nou an si w renmen sèvis la, e ou menm tou pou ka wè tout videyo ke n ap poste yo. Paske nou ka wè ke chanèl nou an, li yon ti jan nouvo toujou. Ok zanmi m, li yon ti jan nouvo toujou, ebyen zanmi m, se avèk èd nou yo pou nou kapab ede chanèl nou an avanse. Ok zanmi m, se èd pa w la avèk èd pa lòt yo ki pral ede chanèl nou an avanse. Ebyen zanmi m, e m ap toujou di nou abòne e pataje videyo yo pou nou silvouplè zanmi m. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, se poutèt sa ke mwen te fè bout videyo sa, se pou m kapab pale avèk nou. Zanmi m, ou menm ki te prepare w pou vwayaj la, pa bliye, pa dekouraje, toujou prepare w, mete w prè. Ok zanmi m, toujou mete nou prè. Pa bliye, pyès n ap gen bezwen pou granmoun yo, se paspò valide, ak de nesans ou ekstrè dachiv avèk kat elektoral. Ok zanmi m, pou timoun yo, n ap gen bezwen e paspò valide, e n ap gen bezwen ak de nesans ou ekstrè dachiv avèk dokiman e byennèt sosyal la. Ok zanmi m, ebyen nou ap pale nou de tès kowona, tès kowona se nou menm k ap ba ou l. Ok zanmi m, e ankò zanmi m, nou p ap pale ankò pou viza dominiken an. Viza dominikèn nan, se nou menm e k ap rezoud pwoblèm sa a. Se nou menm ki pral jere pati sa. Ok zanmi m, zanmi m, se tout, se konsa. Tout rès bagay yo, se sou kont nou li ye zanmi m. Se sèl pyès sa yo ke ou menm w ap gen bezwen. Ok zanmi m, e pa bliye, abòne avèk chanèl nou an e pataje videyo yo pou nou silvouplè. E ou menm ki gen yon dout, fè kòmantè. Ok zanmi m, toujou mete w prè. pou twazyèm vwayaj nou an. Mete w prè zanmi m pou w kapab patisipe nan twazyèm vwayaj la. Ok zanmi m, pa bliye abòne e pataje videyo a pou nou silvouplè. Ok.